Sòm 18. David di Bondye mèsi. Pou chèf sanba yo, se chante sa a David, sèvitè Senyè a, te chante pou Bondye lè Bondye te delivre l anba Sayil ansanm ak tout lòt lènmi l yo. Ala renmen mwen renmen ou, Senyè, se ou menm ki tout fòs mwen. Se ou menm ki twou wòch kote m kache a. Se ou menm ki sèvi m ranpa. Se ou menm ki delivre m. Ou se Bondye mwen. Se ou menm ki pwoteje m. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou ki tout defans mwen. Se fòs ou k ap sove m. Se anba zèl ou mwen jwenn kote pou m kache. Mwen rele Senyè a, li delivre m anba lènmi m yo. Louranj pou Senyè a. Lanmò te fin vlope m, mwen te pè lè m wè tout malè sa yo tonbe sou mwen. Prive lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou, kote m vire, mwen wè lanmò devan m. Nan mizè mwen te ye a, mwen rele nan pye Senyè a, mwen mande Bondye m lan sekou. Kote l chita lakay li a, li tande vwa mwen, rèl mwen rive jouk nan zòrèy li. Lè sa, latè pran tranble, li souke. Mòn yo pran tranble jouk nan rasin yo. Yon sèl frisyon pran yo, paske Bondye te an kòlè. Lafimen t ap soti nan twou nen li. Yon gwo flanm dife ak mòso chabon tou limen t ap soti nan bouch li. Li bese syèl la, li desann avèk yon gwo nyaj nwa anba pye li. Li moute sou do yon zanj cheriben, li t ap vole. Yon kouran van t ap pouse l ale. Li te kache kò l nan fènwa. Yon gwo nyaj pwès plen dlo te vlope l toupatou. Anpil lagrèl ak anpil chabon dife t ap soti nan gwo limyè ki t ap klere devan l lan. Senyè a pran gwonde nan syèl la. Bondye ki anwo nan syèl la fè tout moun tande vwa li. Li voye flèch li yo, li gaye tout lèlmi m yo. Li fè yo tout kouri ak kout zeklè. Lè ou an kòlè, Seyè, van yo soti ak fòs nan twou nen ou. Lè konsa, moun wè fon lanmè a, fondasyon tè a parèt aklè. Senyè a rete nan syèl la, li lonje men l, li pran m. Li rale m soti nan gwo dlo yo kote m te ye a. Li delivre m anba gwo lèlmi m yo, anba tout moun sa yo ki te rayi m epi ki te pi fò pase m. Lè m te nan tray, yo pwofite atake m. Men, Senyè a te soutni m. Li wete m nan move pa, li delivre m, paske li renmen mwen. Senyè a ban m rekonpans mwen, paske li wè m mache dwat devan li. Li ban m benediksyon, paske li wè mwen inosan. Mwen te obeyi lalwa Senyè a, mwen pa t vire do bay Bondye m lan, pou m fè sa ki mal. Mwen fè tout sa ki nan lalwa li. Mwen pa janm dezobeyi kòmandman li yo. Li konnen mwen pa an tò. Mwen kenbe kò m pou m pa fè sa ki mal. Se konsa li ban m rekonpans mwen, paske mwen mache dwat devan li, paske li wè mwen inosan. Ou menm, Senyè, ou kenbe pawòl ou ak moun ki kenbe pawòl yo. Ou bon ak moun ki bon. Amen. Ou pa fè ipokrit ak moun ki pa fè ipokrit avèk ou. Men, ou malen ak moun ki malen. Ou delivre moun ki soumèt devan ou. Men, Ou desann moun ki konprann yo pa kamarad pèsonn. Senyè, ou se limyè mwen, ou se Bondye mwen, se ou ki wete m nan fènwa, kote m te ye a. Avèk ou, mwen fòse m sou bann lèlmi m yo, ki ame jouk nan dan. Avèk ou, mwen eskalade miray ki sèvi yo defans. Bondye o! Tout sa ou fè bon nètale. Ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pwoteje tout moun ki chache pwoteksyon anba zèl ou. Ki moun ki Bondye, si se pa Senyè a? Ki moun ki ka pran defans nou, si se pa Bondye nou an? Se Bondye ki ban m fòs. Li fè m mennen yon vi san repwòch. Li asire pye m tankou pye kabrit. Li fè m mache sou mòn yo san m pa tonbe. Li moutre m jan pou m goumen. Li ban m fòs pou m sèvi l ak pi gwo banza ki genyen. Se ou menm, Senyè, ki pwoteje m, se ou ki delivre m. Si m kapab leve kanpe, se paske ou renmen m. Pouvwa ou pa kite m tonbe. Ou pa kite m yo bare m wout mwen. Mwen pap janm pèdi pye. Mwen kouri dèyè lèlmi m yo, mwen jwenn yo. Mwen pa tounen jouktan mwen pa fin kraze yo nèt. Mwen jete yo atè, yo pa ka leve. Yo tonbe, mwen mete pye m sou kou yo. Ou ban m kont fòs pou batay la. Ou fè lèlmi m yo mande m padon. Ou fè lèlmi m yo kouri devan m. Mwen disparèt tout moun ki rayi m yo. Y a rele, y ap mande sekou. Men, pa gen moun ki ka delivre yo. Y ap rele Senyè a, men, li pap reponn yo. Mwen kraze yo, yo tout tounen pousyè van pote yo ale. Mwen mache sou yo tankou sou labou nan lari. Ou delivre m anba pèp rebèl sa a. Ou mete m chèf pou m gouvène sou tout nasyon yo. Pèp mwen pa janm konnen se yo menm k ap sèvi m. Moun lòt peyi yo ap flate m. Kou yo tande vwa m, yo obeyi. Yo pèdi tout kouraj yo. Yo soti kote yo te kache a, y ap tranble kou fèy bwa. Viv Senyè a! Louranj pou moun ki pran defans mwen an! Se Bondye ki delivre mwen. Ann fè konnen jan li gen pouvwa. Se Bondye ki pran revanj mwen, se li ki mete pèp yo anba pye mwen. Li sove m anba lènmi m yo. Li wete m anba men moun ki t ap konbat mwen yo. Ou delivre m anba asasen yo. Se poutèt sa, Senyè, m ap fè moun lòt nasyon yo konnen ki moun ou ye. M ap chante pou m fè louranj ou. Bondye delivre wa li a anpil fwa. Li moutre l jan li pa janm sispann renmen David, moun li te chwazi a, ansanm ak pitit pitit li yo pou tout tan.